moun, nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Jodi an m pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo sa m pote pou nou jodi a se Devine kisa sa ye. Devine kisa sa ye, ok? Sa se yon san. Pa bliye si se premye fwa wap gade videyo mwen, abòne poutèt pou ka toujou jwenn videyo mwen yo paske si w pa abòne wap rate anpil bèl videyo paske m gen plan pou m pote anpil bèl videyo pou nou ok. Like videyo an, pataje li ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ede m grandi chanèl lan pou m ka pote plis videyo pou nou ok. Sa m pote pou nou la, sa se yon E pa yon san li ye. E pa yon san, ok. But li sanble ak yon san. Wè, nou wè jan l sanble ak yon san, li sanble ak yon san. But li pa yon san. Kounye a la, sa m pral fè, mari m ap dòmi, epi mwen menm sa m pral fè, paske li di konsa ke mwen p ap pran l aprè prank sa yo m pran l lan, m pral prank li. Li di konsa ke m p ap ka pran l ankò nan prank, m pral wè si m p ap ka pran l vre. Ok, sa m pral fè, nou wè sa? M pral mete san an, m pral mete sa sou sa, epi pandan l ap dòmi m pral pase l nan tout figi li, l ap panse se san, epi m pral di l konsa ke, yeah, pou sa w pè san konsa, m oblije pase l nan figi w, l ap ede figi w clean, l ap ede figi w bèl, bagay sa yo, se pou sa m pase l nan figi w, ok, m ap mete li. M pa vle twò sal sa pou m pa clean, oh my God. Oh my God. Li parèt tankou san. Ok guys, piga nou fache avèm non, nou toujou fache sou mwen pou prank mwen fè sou marim yo. Li konn fè prank sou mwen tou, gen prank nou pa menm poste menm pase pafwa se jwe lap jwe avèm li fè yo sou mwen epi e pa video lap fè but li konn fè anpil prank sou mwen ok guys. Oh my God ou wè janl parèt oh my God oh my God ok men janl parèt kounya la lap dòmi m pral tou dousman m enstale kamera. Ok guys, swiv ansanm avèk mwen pou nou ka wè kijan prank lan pral pase, si lap pran nan prank lan oubyen si li pap pran nan prank lan ok guys. Kounya la m pral moutre nou kote lap dòmi an. Ok. Poukisa w fè m sa? M t ap eseye pase san nan figi w. Ou fè m santi. Poukisa w fè m sa Vasti ah? Gad figi Vasti menn, poukisa w pran bagay la w pase nan figi m nan Vasti? Ban m wè, sa l ye la? San. Vasti ou pa ka pran san pou w pase nan figi m Vasti, poukisa w ap eseye fè m bagay sa menn? Vasti ou pa ka fè m bagay konsa Vasti monchè oh. Gad travay Vasti avè m mesye, m pa renmen sa w fè m nan non menn. Gade epi lap rikòde m ankò wi. Li bon pou bouton cheri. Vasti pa fèm bagay konsa monchè gade ah poukisa wap fèm sa Vasti hein. Ou pa gen bouton banm wè. M pa gen bouton nan figim Vasti gade on bagay sanli wale ou pranl ou pasel nan figim man. Ok paske li bon pou bouton pou figiw ka bèl. Non e pa sa Vasti son bagay sal li ye ou paka pranl pou pasel nan figim ah. Ah wap manyen. Son bagay sal li ye ebyen sa ou vle m fè bon pasel nan figim kounya ou di manyen. E si mwen m pran afè pam mwen pasel nan figiw sa wap di. Ki afè paw? Ou konn kisa m pa bezwen. Non ou konn kisa ou pa bezwen m pa bezwen diw kisa li ye menn gade kounye ou sal mwen menn. E vre. Ou pa renmen madanm ou e san madanm ou. Vasti e pa sa Vasti son bagay sal li ye ou paka pranl pou pasel sou mwen Vasti. Ok. San se yon bagay si ke l te bon Vasti ou pa t ap jete l chak mwa Vasti. Si ke l te bon se yon bagay ki pa bon pou ou ou pa ka pran l ou pase nan figi m li ye. Yo di li bon pou vizaj. Vasti, m pa konn kote w sot ap bagay sa men ou pa t sipoze fè m sa tande men. Wi, I'm sorry, ban m fè ti bo pou ou. E vre men ou pa t sipoze fè m sa. Bon poukisa ou fè m sa Vasti? Poukisa ou fè m sa menm? On ti jwèt m t ap fè avè w. On ti jwèt? Kounye la ou fin tèlman bagay lage nan bagay prank sa yo menn, w ap fè m abi menn, gade w wè. Mezanmi moun toujou ap bat mwen nan prank mwen yo, yo toujou di yo mechan nan prank mwen yo, ou pral fè moun yo bat mwen. On prank li ye, se pa on san li ye tout bon. Mesye oh. E bagay la sanble ap san ankò wè. E pou di san wi men. Damn. Son prank li ye. Bon kisa sa ye Vasti? Kisa li ye? On san. Ki sant ou wè l genyen? M wè l gen sant bètrav. Bèt wouj oswa bètrav m pa konnen. Ou wè ou menm sa mesye. Ou enpav wi Vasti. Kounya tout bètrav sa m wè w t achte a Vasti m panse pou ji li ye. E pou prank lan m te achte l wi. Li renmen bwè ji bètrav wi mande l sekrè a. Mande l sekrè a. Li gen sekrè, li gen sekrè. Mande l ki sekrè ji bètrav gen ladann paske chak semèn li bwè ji bètrav. Kounya m tou prank li avèk li. Ok guys. Bètrav la yon vitamin li ye la ou Ok guys, mwen swete nou enjoy videyo sa, tou ba li yon like epi abòne si w poko fè sa pou pa janm pèdi videyo mwen paske m ap pote anpil bèl videyo pou nou guys ok. Abòne ankò yn fwa subscribe like share pataje l ansanm avèk yon zanmi w yon fanmi w pou nou ede m grandi chanèl la mèsi avèk tout moun ki abòne ki mete m nan 600 m ap avanse e mwen di nou ankò yn fwa mèsi alright. Banm fè ti bo pou moun yo pou ou. Sa e pou nou wi m fè li ok. Oh enben se pou yo m pa bezwen m pa bezwen wi banm fèl pou ou. Oh non non non. Banm fè sou kote banm moutre w map fè sa pou moun mwen yo pou abòne m yo. Tou deja gen pil fa nan bouch li deja. Li pa yon fa ki kole ok. Alright. Non pou moun mwen yo toujou mwen. Sa e pou fan mwen yo moun ki abòne yo ok lòt bò a. Moun ki abòne yo e ki sa e pou ou. Apa ou soti kleren tou Vasti? Bon m tap bwè ti diven nou konnen. Nou konnen m renmen bwè ti E mwen menm, gade sa mesye. M renmen bwè ti diven mwen mwen menm konsa m ye. Gade. Ouch. M toujou renmen mete m sou pik mwen. Ou frape men w sou mwen twòp tande Vasti. E vre menn. E men vin fèmen videyo la non Vasti. Fèmen l pou mwen, fèmen l. M pa konn kijan m pral fè dòmi ankò la. Ti dòmi an te pi bon nan je m menn. Fèmen l pou mwen cheri. E vre menn. Ou konnen fò m pot ti prank pou moun mwen yo. Fò m pot ti prank. Alright guys, bye.